Sa pi mal ke, li pi mal ke dyèt, pa vre? Li vo. Enben, nan zèl sa ki pote vi karaktè èg sa, gen youn nan apot yo k pote l. Gen youn nan kat evanjelis yo k pote l. Kiyès li ye? Nou pa ka divine avè m? Pyè. Amèn. Glwa. Nou jwenn apot Jan, se youn nan nèg ki pote karaktè èg sa. Apot Jan ki sinifye èg. Èske w kopye sa m di w maten an legliz? Kisa m di w apot Jan sinifye? Èg. Sa vle di dans la spiritualité, kèlkeswa fanm de Dieu, kèlkeswa òm de Dieu, gen yon bèt ki senbolize maten an legliz. M ap pale avè w trè wo. M vle w mete espri w pou konprann mwen. Mwen di w ke chak fanm de Dieu ou chak òm de Dieu de la spiritualité gen yon bèt ki senbolize l. Moun yo pa konprann mwen. M genlè bezwen maten an la wi, paske lè m bezwen yon bri fò w ban m yon bri. Alelouya. Maten ale. Legliz, Bondye beni w maten an. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Glwa. Mwen di w ankò, chak moun Bondye de la spiritualité gen yon bèt ki senbolize l dabò. Paske pafwa bèt sa a, lè w fèb, alelouya, lè w santi w anvi tonbe, epi bèt sa fè aparisyon. Fandabaya. Wi, si se yon divinò ki t ap esplike w sa, ou t ap konprann pi byen. Ou t ap tou konnen skòpyon ki sa l vle di, paske se yon bòkò. Men maten an m ap di w legliz, e sa fè tout sa k pou nou antanke moun espirityèl, ou pa itilize l, dyab la itilize l. E sa fè ou menm pouvwa w bese epi yo menm yo pwisan paske yo vòlè dwa denès ou. E sa fè maten an, gen youn nan bagay mwen t ap di nan semèn nan, gen pozisyon de dwa denès e gen kalifikasyon de dwa denès. Pafwa ou ka pitit mezon an se vre. Lòske w se pitit mezon an, epi gen yon lòt, ou se pitit mezon an, pa vre? Se ou menm ki ta sipoze resevwa byen papa w, byen manman w, pa vre? Epi gen yon lòt ki sot kote l soti, li vin swa vòlè konfyans papa w ou manman w. Epi sa pou manman w papa w te ba ou, li ba li l. Bondye beni w wi. Sa vin fè. La, pitit la, sa k vòlè yo dwa denès la, li vin jwenn pozisyon an, men l pa kalifye pou dwa denès la. Glwa a Jezi. Mwen di w, apot Jan, se youn nan nèg ki pote yon karaktè èg. E sa k fè w ap wè lòske misye pot karaktè èg sa a, misye se youn nan kat evanjelis yo ki ale pi lwen. Ki di plis bagay de Jezikri, ki dekrive plis bagay. E de la tewoloji yo di w ke apot Jan gen 44 bagay ke l dekouvri lòt evanjelis yo pa t dekouvri. Paske l pote, li pote la karaktè èg la. E sa fè w pa wè tout pwofèt nan tan an. Alelouya! Se lanj sa ki bò Bondye a ki pote karaktè èg la ki, gade, ki jayi andedan yo. Maten an m priye ke w resevwa karaktè èg sa dans le nom de Jésus. Maten an m priye ke w resevwa lespri èg sa dans le nom de Jésus. Gloire à Jésus. Glwa. E sa fè, ou pral wè Jan konprann Jezi antanke lapawòl e antanke Dye. Se sa vle di, o kòmansman etè lapawòl e lapawòl. Men legliz, mete tèt ou. Panse, on Jan dans le Nouveau Testament, Jezi vin fè apèl ansanm avèk li. Kote Jan sot a bagay l ap di, au commencement était la parole, et la parole était Dieu, et la parole était avec Dieu. Kote Jan resevwa bagay sa pitit? Bondye avè w legliz. Bondye beni w wi. Kote Jan rankontre ansanm avèk bagay sa? Sa vle di, lòske Lespri a desann sou Jan, Jan dekouvri des choses incroyables. E sa fè, m gen dwa pale ansanm avèk ou la, ou di ti nonm sa la, li toujou ap di yon pakèt bagay ki pi fò ke li. Men m kapab di w, sa m ap di a gen dwa pi fò ke mwen, se vre. Men sa k ap di la, se pa mwen, men se mèt bagay la. Pandan apot la di, si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Pitit, lè w ap opere de la spiritualité, ki konesans ou gen ase? Ki travay ou travay ase? W ap opere de la spiritualité, gen moun ki malad ou depoze men li geri, gen moun ki posede ou depoze men li libere. Pafwa maten yon goud la pa konn enpòtans ou. Men se lè pawòl la va pale, se lè malfektè a va temwanye ou pa konn ki dega ou te fè nan kan lènmi an. Bondye beni nou wi. Ou va konnen enpòtans ou lakay Bondye. E sa fè maten an, m ap di w yon bagay antanke moun espirityèl, ou dwa al rekonèt ki bèt ki mache avè w. Paske si bèt yo. Yo pa t enpòtan. Lòske Dye te detwi latè, li t ap detwi bèt yo osi. Men l di Noye, antre pitit ou, antre chak pè nan bèt yo. Ann ale. Nou jwenn Matye, dezyèm zanj lan, li gen yon karaktè moun. Nan kat èt vivan yo, mwen di w li gen yon karaktè moun. E sa fè moun ki resevwa karaktè sa a, li rele Ma. Se sa fè Matye, li konprann Jezi antanke Fils de l'homme. Pitit, mete konesans nan tèt ou. Paske maten an, pa gen nou youn ki konnen kote n pral tonbe. Lè yo aple w nan ministè a, pou se pa lè ou pral fè tèt cho, ou pral chache konnen, non. Li enpòtan depi kounye a pou chaje ma, mete bagay nan makout ou pitit. E sa fè Matye, li rekonèt Jezi antanke Fils de l'homme. E sa fè maten an, lè w wè nou tout ki chita la, nou tout nou konprann Jezi yon fason diferan. Se sa k fè yo pote la relijyon ba nou kounye a. E sa fè yo ba nou relijyon wi, paske tout nèg sa yo, yo konprann Jezi a yon fason. Alelouya. M kòmanse anlè. M kòmanse anlè. Se yon ti rapèl m ap fè, m p ap rete ladan l. Se sa m ap kouri avè l la. Yes. Amen. N ale. Nou jwenn Lik. Li konprann Jezi. Lik ki gen yon karaktè bèf. Sa vle di twazyèm zanj lan, li gen yon karaktè bèf. E sa fè w wè Lik se youn nan apot ki esplike lajenion li pi byen ke lòt mesye yo. E nou jwenn Mak ankò ki konprann Jezikri antanke lyon. Sa vle di, menm jan w wè ènemi an, li tankou yon lyon roujisan pou l ap devore pitit Bondye a, men Jezi tou gen yon karaktè lyon tou pou l devore tout sa k ap fè w lagè nan tan an. Bondye beni w atè a. E sa fè maten an m priye legliz de Dieu de la prophétie ke ou pote 4 fasad sa lakay ou. Èske ou tande legliz? Mwen priye le syèl ke ou pote 4 fasad sa. Lè y ap chache w adwat epi yo jwenn karaktè èg la. Lè y ap chache w agoch, yo jwenn karaktè bèf la. Lè y ap chache w dèyè do, ke yo jwenn karaktè lyon an. Lè yo vin anfas, yo jwenn karaktè lefis. Alelouya! Se sa ki fè, sèvitè a pral di, senbòl biblik. Pourquoi la Bible des prophéties cachées dans les symboles? Èske w tande kesyon an? Poukisa toujou gen pwofesi ki kache anndan senbòl yo? Sa vle di anndan tout sa w wè nan sonj yo pafwa se ka kèk pwofesi mèt la vin ba ou men ou pa konprann. Et il dit, pour vous, ses disciples, il a été donné de connaître les mystères du royaume de Dieu. Mais pour le reste, il a donné en parabole. Èske w tande? Nou menm disip Jezikri yo, Dye devwale nou de sekrè ki kache nan parabòl yo. Se sa fè Jezi pral di, Dye pran de bagay estrawòdinè yo l fè pòv yo konnen yo, men moun rich yo, yo pa ka konnen yo.